Bonjou, bonswa. Kòman nou ye, kòman nou ye, zanmi mwen yo, fanmi mwen yo? Avèk Jezi n ap kenbe. Nou konnen, se konsa bagay yo ye. Yon remèsiman pou chak grenn moun ki te abòne avèk chanèl Marie Altagrace la. Yon remèsiman pou moun ki fè Marie Altagrace rive 2000 abòne jodi an, mezanmi timoun. Se gras a nou menm ki fè mwen rive 2000 abòne. Jodi an, mwen di nou mèsi anpil, kontinye ede m fè travay la. Envite yon zanmi w, yon fanmi w vin abòne avèk chanèl Marie Altagrace la paske ou pa pèdi sa. Ok timoun, kounye a la mwen pral rantre nan videyo mwen pote pou nou jodi a. Videyo m pote pou nou jodi a timoun, nou konnen Marie Altagrace li menm, li la li menm pou tout bagay. Si nou wè Marie Altagrace pa pote yon bagay pou nou, se paske li pa jwenn ase, ase, ase ankourajman ki fè ke li pa pote yon seri de bagay pou nou. Men di moman ke nou pran reskonsablite nou, nou ede Marie Altagrace grandi chanèl la, nou ede Marie Altagrace, n ap wè ke Marie Altagrace li menm pa gen bagay li p ap kapab pote pou nou paske li menm li la pou li pote tout bagay pou nou. Ok timoun, jodi an, mwen pral moutre nou kijan ke pou nou pèse zòrèy nou. Hahay, timoun, se videyo sa mwen pote pou nou jodi a. Paske nou konnen dèfwa se pa toutan gen moun ki ta renmen pèse zòrèy yo, men yo pa gen lajan. Ok, so, men lè ke nou pa gen kòb pou nou pèse zòrèy nou, mezanmi, li pa yon bagay ki difisil, se yon bagay ki fasil li ye. Men diyè sèlman ke n ap bezwen tout sa ke n ap gade la, n ap gade nou wè ke mwen gen yon bougon mayi la, epi mwen gen yon egwi avèk yon ti glas. Ok, zanmi m yo, kisa ke mwen pral fè? Premye bagay mwen pral fè, mwen pral mete egwi mwen an bouyi, ok, paske mwen pral moutre nou kijan pou nou pèse zòrèy nou. Si ke nou pa genyen lajan pou nou al pèse zòrèy nou, oubyen pou nou ba yon moun pèse l pou nou pou kòb, Marie Altagrace pral moutre nou kijan pou nou pèse zòrèy nou, timoun. M espere n ap kontan anpil. Nan yon ti moman nou pral wè kijan. Lè ke mwen fin mete egwi mwen an bouyi, nou pral wè kijan Marie Altagrace pral pèse yon dezyèm tou nan zòrèy li. Ok zanmi mwen yo, pa pwoblèm, nan yon ti moman, n ap tounen back. Ok timoun, so jodi an nou resi wè Marie Altagrace. Ok, jodi an, men mwen. Ok timoun, so kounya la, èske n ap gade men glas la lan menm, men glas la. So, m ap fè glas la di paske mwen pral mete l pati kote mwen pral pèse zòrèy mwen. Èske n ap gade mwen gen yon tou deja timoun? So, mwen pral mete glas la lan pati kote mwen pral pèse zòrèy la. Ok. Ya timoun, sa fè ke nou pa janm wè Marie Altagrace lan videyo yo. Se paske, so, si nou t ap gade videyo mwen te fè yo, so, YouTube te chwazi di m sa m vin vann nan pote l. Ok, sispann parèt nan videyo. Se sa fè ke nou pa fasil pou nou wè Marie Altagrace lan videyo yo, men sa pa yon pwoblèm si ke nou pa wè m parèt nan videyo a, mezanmi, nou sipoze ankouraje videyo yo. Ok timoun, jodi a mwen pral moutre nou Marie Altagrace pa yon jwèt, ok? So, n ap gade pou nou wè jan n ap gade sousi m la, Marie Altagrace, ou konprann, se li menm ki fè tout bagay li nèt. Èske nou ap gade timoun? So, Marie Altagrace pa yon jwèt. Si nou wè ke mwen pa pote yon seri de bagay pou nou, se paske nou menm vrèman vre nou pa ankouraje m, nou pa sipòte m ase, ok? Nou pa sipòte m ase, sa vin fè mwen dekouraje. Mwen pa kapab pote plis gwo bagay pou nou, se paske nou pa ankouraje m, men se pa pote m pa ka pote pou nou. Ok, timoun? Nou wè zòrèy la ap byen di la anba glas la, se pa yon jwèt. Ii, jodi a n ap kontan wè Marie Altagrace jodi a k ap montre nou kijan pou nou pèse zòrèy nou, ok? Fòk nou aprann timoun, fòk nou aprann fè tout bagay pou kont nou, fòk nou aprann. Ok, se pa tout bagay n ap bezwen fè, nou oblije al depanse lajan pou li, fòk nou aprann. Paske Marie Altagrace li menm te chwazi aprann fè tout bagay nèt pou kò l, paske mwen te leve. sèl grenn pitit la te pou kò l, so mwen te aprann fè tout bagay mwen nèt pou kont mwen. Sa vle di jounen jodi a si nou wè ke mwen vin moutre nou yon bagay se paske mwen gentan konnen l deja, mwen oblije pataje l ansanm avè nou. Lè sa n ap depanse mwens kòb pou nou fè, si nou bezwen penyen tèt nou, nou bezwen mete alonj, nou bezwen fè zong nou, n ap depanse mwens kòb. Si nou aprann fè l pou kò nou, n ap depanse mwens lajan, ok. Se sa fè jodi a mwen pral moutre nou timoun kijan pou nou pèse zòrèy nou si nou ta bezwen fè plizyè tou nan zòrèy nou, nou pa bezwen fatige nou al fè moun fè lajan ansanm avèk nou, nou menm nou kapab fè l pou kò nou. Ok zanmi mwen yo, hii timoun zòrèy la byen di la anba glas la gentan di depase. Ok so n ap gade zòrèy la gentan di la timoun èske nou wè l? La m pral pèse tou a. Kounye a zòrèy la di timoun sa ke m ap fè. So mwen ap woule l. Mwen te gentan bouyi egwi mwen an deja ok. So mwen gentan bouyi egwi a. Èske nou wè l? Mwen mete li lan yon fil avan ke mwen mete zanno a paske m ap tou mete zanno a pou nou kapab wè l. Kounye a men sa ke mwen pral fè timoun. So, jan ke mwen te moutre nou bougon mayi mwen an, èske nou wè l? Jan ke mwen te moutre nou bougon mayi an, so kounye a la mwen pral mete l nan pouda zòrèy la kote ke mwen pral pèse a. Ok timoun, n ap gade. N ap gade bougon mayi a la ki sou zòrèy la la timoun. Se konsa. Ok. Ok, zanmi mwen yo, fanmi mwen yo. Fòk mwen byen pran l, byen pran l, paske nou konnen timoun, zòrèy la gentan byen glase, epi li kapab kouri lan men m, fòk mwen byen pran l. So, n ap gade timoun, kijan Marie Altagrace li menm, so li pral pèse yon lòt tou nan zòrèy li. Hahahahay. Ok zanmi mwen yo, se konsa. Èske nou wè? Nou wè bagay la. Zanmi mwen yo, n ap gade epi n ap swiv kijan Marie Altagrace ap pèse zòrèy li. Paske fòk nou pa voup, ok, fòk nou pa voup pou nou fouye egwi a, voup on sèl kou, ok timoun. Se tanzantan epi tou, nou mache l, nou mache l, nou mache l. N ap gade, èske nou wè ki kote egwi mwen an gentan rive timoun, nou wè l? Anben, se konsa, nou pa gen dwa rive egwi an. Èske nou wè pwent egwi an? Nou wè l? Se konsa m ap moutre nou timoun, pa gen dwa voup epitou pou nou fouye egwi a lan zòrèy la voup konsa. Ok? Timoun, zanmi mwen yo, fanmi mwen yo, n ap gade. Se ti pa ti pa, ti pa ti pa, avèk sa zòrèy nou p ap gen tan, mezanmi timoun, pou li fè sa! Hahay! Mes amours! Meni, meni timoun, èske nou wè l? N ap gade l la, Marie Altagrace k ap pèse zòrèy li, ok. Nou wè timoun, se konsa. Ok! Èske nou wè l timoun? Kounye a la, men sa ke mwen pral fè kounye a, ok, n ap gade lòt tou a Marie Altagrace fè nan zòrèy li a. Men sa ke mwen pral fè. Mwen pral retire, mwen pral tou mete zanno a pou nou timoun, mwen pral tou mete zanno a. Jodi a, nou sipoze kontan paske Marie Altagrace li menm ap travay pou nou. Ok timoun, men zanno ke mwen pral mete a. Men zanno mwen pral mete a. Mwen pral tou mete zanno a pou nou ladan nan tou a pou nou kapab wè l. Bon timoun, mwen m ap chache tou a la, m poko ka wè tou a paske m konnen se mwen menm ki ap fè videyo a pou kò m, jodi a se mwen menm ki fè kameramann mwen, kameramann nan, ok. Ok timoun so lè ke mwen fin pèse tou lè 2 zòrèy yo so mwen pral moutre nou kijan ke mwen pral mete grenn zanno mwen an nan yon ti moman map retounen back pou mwen mete zanno a lèm pral pèse lòt tou zòrèy la nou pral wè kijan mwen pral pèse lòt tou a menm jan ok zanmi mwen yo. Ok zanmi mwen yo, so meni, timoun meni meni, eske nou wè? So mwen gentan fin mete zanno mwen an, epi tou nap gade timoun, nap gade, ok gade byen pou nou wè, ok se konsa timoun se konsa, nou wèl? So Marietta Gaz gentan pèse youn epi tou mwen mete lòt zanno a nan lòt tou a, so nap gade men lòt la. Eske nou wè mwen deja gen yon tou deja la ok so men lòt la mwen pral pèsel lòt la la ankò. Zanmi mwen yo si nou kontan video sa jodi an la nou sipoze bay mwen yon gwo like e si nou ta vle Mariel Dagas pote yon nouvo video pou nou nou kapab chwazi di Mariel Dagas men video mwen ta renmen ou pote pou nou lè sa mwen menm map pran le swenm pou mwen òganize m epi tou pou mwen pote video paske se pou nou map travay ok zanmi mwen yo se pou nou so map travay chonje ke mwen di nou tout sa ke mwen pote pou nou se bagay ki gen anpil konsekans demen si Dye ve nou ap kapab bezwen pou nou itilize kèlkeswa se yon te mwen te pote pou nou kèlkeswa se ton manje ok so mwen te pote pou nou se bagay kap itil nou demen si Dye ve timoun ok nou pral gade kijan ke mwen pral pèse lòt zòrèy la ansanm avèk nou ankò epi tou lè sa nap kontan hahaha jodi an timoun mwen kontan mwen kontan paske jodi an mwen parèt nan kamera pou mwen pale avèk zanmi mwen yo avèk fanmi mwen yo jodi an mwen vrè vrèman vrèman kontan paske sa fè lontan ke nou pa janm wè Marialta Gas nan videyo yo. Mwen kontan anpil. Kounye a nou pral pati pou dezyèm zòrèy la timoun se menm bagay la. Ok se menm bagay la. Ap gade so mwen mete glas mwen an la. Sou zòrèy la la timoun sa pral byen di ankò. Ok zanmi mwen yo. Nou wè mwen mete glas mwen nan yon ti twal blan. Epi mwen pral mete l sou dezyèm pati kote mwen pral pèse a. Ok timoun nap gade glas mwen an la ki sou zòrèy la la ka byen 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 di paske fòk li byen di. Pou ki rezon so mwen moutre fè nou konsa se paske menm lèske so gen bagay ki ap donnen ok nou konn tande yo konn ap di lè bagay ap donnen yo pa pèse zòrèy Anben, nou kapab itilize l jan wè mwen moutre nou an. Depi nou mete glas la ladan l, so timoun, pa gen afè bagay ki ap donnen zòrèy nou p ap donnen. Ok, se sa fè ke mwen moutre nou kijan pou nou pèse zòrèy nou pou li pa donnen, lè fini tou p ap gen pwoblèm. Paske zòrèy la fòk li byen di. Ok, lè fini li p ap bay san tou, paske depi l fin pran glas la, li anestezi, so l pa gen san ki pral sòti ladan l. Ok timoun, n ap gade, zòrèy la gentan byen di la. Kounye a fòk mwen siye men m byen siye pou mwen kapab kenbe zòrèy la. So mwen pral woule l. Ok, so mwen pral woule l, li gentan di. Li gentan byen di la timoun, n ap gade kote mwen pral woule zòrèy la, m pral woule l. Ok, nou wè l? So se menm jan mwen te pèse lòt la talè a. So mwen pral fè menm jan ankò. Ok timoun, so n ap gade, mwen mete bougon mayi mwen an. Ok, so mwen depoze bougon mayi a. Fò m gade byen, fòk mwen gade byen si se la vrèman. So, paske fòk li yon distans avèk lòt la. Ok zanmi mwen yo, nou wè men egwi a. So m ap regade l ankò pou m wè si ke li nòmal kote ke mwen pral pike l la. Ok, se konsa timoun. Maltagas li menm, l ap moutre nou kijan si nou bezwen pèse zòrèy nou, kijan ke pou nou pèse l. Ya timoun se konsa. Timoun nou konnen men an vin yon ti jan glise paske ou konnen glas sa ke mwen te kenbe a. So li yon ti jan glise fòk mwen byen siye l. Ok, n ap gade nou wè zanno a li kenbe, li kenbe bougon mayi a timoun. Èske nou wè? Èske n ap swiv? Jan ke mwen te di nou an timoun, fòk nou pa fè fò ansanm avè l, ok? Fòk nou pa fè fò ansanm avè l. N ap gade egwi a nan zòrèy la la, timoun, n ap gade egwi a. Ok zanmi mwen yo n ap gade. Èske nou wè? Èske nou wè egwi a gentan soti? Men li timoun, men ni. Ok, timoun, se konsa. Mwen pral mete lòt grenn zanno a. Lè ke mwen fin mete tou lè 2 zanno yo, nou pral wè kijan ke zòrèy mwen pral sòti nan dezyèm tou a. Ok. Ok zanmi mwen yo, so nou pral gade pou nou wè men ni. Ok, so men ni mezanmi men ni. Èske nou wè? E timoun si ke nou ta gade pou nou wè lè ke nou fin fè la, li ta fè nou mal, ok? Li ta fè nou mal, n ap just bezwen chofe yon ti lwil doliv avèk yon ti plim poul epi nou pase ladann epi repo, ok? So se konsa timoun men ni. Si w pa abitye pèse zòrèy, ou pa abitye konnen yon seri de bagay ou te konn abitye fè pou kont ou san ke ou pa bezwen moun, ou p ap kapab. Ok, so si ke ou pa abitye pèse zòrèy ou pou kò w, w ap pèse l, w ap oblije make l. Ok? So w ap oblije make kote ke ou pral fè twou a. Men mwen menm Maratagras, mwen abitye deja. Ok, so mwen pa bezwen gade, mwen pa bezwen make twou a, epi tou pou mwen konnen ki kote ke, so mwen pral fè l. Èske n ap gade timoun? Nou wè l? Lè ke w abitye fè yon bagay, ou konn ap fèmen je w epi tou ou fè l. Enben Maratagras se konsa l ye. Tout sa m ap fè pou nou se fèmen m fèmen je mwen fè paske mwen abitye fè yo deja. Ok zanmi mwen yo, fanmi mwen yo, se konsa. Mwen te vle moutre nou kijan ke pou nou pèse zòrèy nou, ok, pou nou pèse zòrèy nou si ke nou ta renmen pèse zòrèy nou, nou pa gen lajan pou nou al peye yon kote pou nou pèse zòrèy nou timoun, se konsa Marie Altagrace te vle moutre nou kijan ke pou nou te pèse zòrèy nou. Mwen di nou mèsi anpil paske nou fè m rive 2000 abòne mezanmi, mwen di tout 2000 abòne sa yo mèsi anpil epi kontinye envite yon zanmi w yon fanmi w abòne avèk chanèl Marie Altagrace la. Men sa k ap fè m plezi jodi an se paske aprè videyo sa, so mwen konnen vrèman vre nou pral wè Marie Altagrace se pa yon jwèt li ye. Ok, aprè lè nou fin gade videyo sa, mezanmi n ap pran konsyans paske nou konnen gen anpil moun ki bezwen pèse zòrèy yo, ki bezwen pèse nen yo. So, si yo pa gen lajan, yo oblije kite sa, men si ke yo ka aprann pèse zòrèy yo, pèse nen yo pou kò yo, y ap kapab. Pou pèse nen an, se toujou menm pwosesis lan, men sèlman ke w ap kite zòrèy, w ap kite nen an pi di langlas la, ok? Lè ke ou pral mete bougon mayi an, ok? Bougon mayi an, w ap oblije fon fason pou kapab mete l, ok? Si nou bezwen pèse nen nou pou kò nou timoun, nou kapab fè l, se toujou menm pwosesis la pou nou fè. So Maratha Grace li menm li la pou li pote tout bagay, tout bagay, tout bagay pou nou. Ok? So, mwen di nou mèsi ankò paske nou sipòte m, nou pataje videyo pou mwen. So, sa fè m plezi. Ok timoun, mwen pa gen mo pou m ta di nou paske jodi an, mwen santi ke mwen an jwa paske mwen rive 2000 abòne. So, nou konnen timoun bagay la pa fasil sou YouTube la, bagay la pa fasil. Si yon moun pa sipòte yon moun sou YouTube la, moun nan p ap janm kapab fè avan. Se bak l ap toujou fè. Tanke pou l ta avanse, se bak l ap toujou fè, li p ap janm fè avan. Ok, zanmi mwen yo, fanmi mwen yo, mwen di nou mèsi anpil e m p ap janm sispann remèsye nou, mwen p ap janm sispann di nou mèsi, paske se gras a nou menm ki fè jodi an mwen kapab rele chanèl Marie, ki fè ke mwen kapab genyen, reyalize chanèl sa ki rele Marie Altagrace la. Se gras avèk nou tout ki mete tèt nou ansanm, ki fè yon bon fanmi pou mwen. Paske mwen gen yon pakèt fanmi, mezanmi, fanmi mwen yo respekte moun, yo respekte Bondye, yo respekte manman Altagrace tou li menm tou, ki pa janm derespekte yon pitit li, a vle di ke la yon pitit manman Altagrace yo. Mwen di nou mèsi anpil, I love you pou nou tout. Ok timoun, se tout videyo sa so mwen te pote pou nou jodi an. N a wè ankò lan yon lòt videyo. Bye zanmi mwen yo, fanmi mwen yo. Bye.